Nicole Lundy, ki se yon sitwayèn ayisyèn ki aje de 24 an, k ap viv nan peyi Etazini, nan lakou Florida, bò Rad Kanni, te arive jwenn arestasyon l nan men lapolis pou vòl. Nou tout konnen depi Thanksgiving rive, anpil store fè Black Friday pandan semèn nan paske jou Thanksgiving se yon jou aksyon de gras pou moun nan peyi Etazini. Se nan moman sa yo, tout makèt, store full ak moun. E se yon moman anpil moun pwofite pou fè vòl, ebyen madi ki te 21 novanm 2023, Nicole te byen deside al fè acha nan yon sipèmakèt Walmart nan 1800 Street University Drive nan Miramar pou Black Friday. Nicole te arive chaje charyo li ak machandiz pou anviwon de 750 dola ameriken. E Nicole te byen deside pou l te soti ak machandiz yo nan charyo a. Se an sòtan Nicole nan papòt Walmart la li te arive fè fas ak polisye yo ki te arive mande l pou resi acha yo. Malerezman, Nicole pa t ka pwouve resi acha yo, yo te arive mete l anba kòd. Byen avan arestasyon Nicole la, depi lè li t ap pran machandiz met nan charyo li san pèyman, sekirite ak manadjè Walmart la t ap obsève li nan kamera siveyans. Se nan moman sa yo te rele lapolis pou vin obsève avèk yo. Gen yon pati polisye ki t ap obsève nan kamera ak sekirite epi manadjè Walmart la. Yon lòt pati polisye te kanpe deyò ap tann Nicole. Nicole pa t bay okenn prèv kote l te peye machandiz yo, yo te arive mete Nicole anba kòd. Nicole te arive dòmi nan prizon Bo Rat Kanni, nan demen ki te mèkredi 22 novanm 2023, aprè yon jou Nicole te pase nan prizon, li te arive devan jij e fè fas ak gwo vòl twazyèm degre. E jij la te arive fikse kosyon Nicole pou 1000 dola ameriken. Erezman pou Nicole, menm jou sa yo te fikse kosyon li, li te arive jwenn liberasyon l. Nou pa ka di w kisa Nicole arive di jij la pou l konvenk li de vòl li te fè a pou l jwenn liberasyon li, paske souvan, anpil moun ki konn chwazi fè vòl se akoz yo konn ap soufri grangou nan. Konsa tou, anpil moun pran plezi pou yo pwofite okazyon ki fasilite yo fè vòl. Gen anpil moun ki konn souvan al nan makèt, si yo achte yon douzèn machandiz, yo peye pou 3, sitou lè se yo menm k ap scan li k ap peye pou tèt yo. Se sèl erè pou nou pa janm fè. Kamera gentan kaptire nou pandan nou panse nou byen pase. Nou ka sezi wè pandan nou chita lakay nou epi jounal soti ak foto nou kòm moun ki te achte tan machandiz ki peye tan ki pa peye tan. Pa pran chans nou nan jan de bagay sa yo paske n ap peye sa nan plizyè sans, l ap difisil pou nou jwenn travay, pou nou afème kay, achte machin, paske non nou deja nan sistèm nan kòm moun ki te vòlè. Dènyèman la m ap gade yon blak amerikèn nan jounal kote li te antre nan yon Walmart, li pran 5 tele ki te nan spesyal, li peye youn, 4 la li pa peye l. Devine kòman dam nan te arive jwenn arestasyon l. Pandan li te met tele yo sou marketplace pou vann, gen yon moun ki te arive fè pri avè l pou achte youn nan men l, pandan dam nan pral rankontre ak kliyan ki se yon polisye, li tou met lapat sou dam nan. Se te plezi dam nan pou l ap vòlè epi pou l ap vann yo sou marketplace. Lè lapolis bezwen met kontwòl sou ou pou yo arete w, y ap pran tout fòm. Y ap parèt tankou moun fou, y ap parèt tankou vòlè, y ap parèt tankou bredjenn, gangstè, y ap parèt sou ou pou yo arete w kanmenm. Nou pa kite zanmi pran tèt nou pou n al fè sa k pa sa. Antoulèka, tèt chaje, bagay yo anpil. Humm. Team Plezi TV mwen yo, mèsi pou love nou ak sipò nou, mèsi paske nou toujou la pou sipòte travay sa ka fèt la, mèsi paske nou toujou la pou pataje videyo m a chak fwa mwen poste, mwen remèsye nou anpil, e mwen voye yon gwo salitasyon spesyalman a nou menm e ou menm tou ki pral fèk tonbe sou platfòm sa ki se Plezi TV, n ap envite w vin jwenn team sa ki se Team Plezi TV a paske nou pale de tout sa k ap fè aktyalite. Abòne avèk paj la, follow paj la pou nou ka okouran de tout bagay pou nou pa rate anyen sou paj sa ki se Plezi TV. Team Plezi TV mwen ankò, bizou pou nou love mwen yo, mwa, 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 mwa. Sa w ap gade la se Dubai ki devaste anba dlo. Jan w ap gade la, chamo ap kouri anba dlo, machin ap neye anba dlo, sitwayen anndan peyi a menm itilize ti bato, sa nou rele kannòt yo pou ke yo kapab tranzite anndan vil la. Vil sa a ki gen yon renome patou atravè lemond kòm yon vil de liks. Anpil moun menm mete l nan plan yo kòm vil pou ke yo kapab vizite, vil de rèv yo. Anpil moun yo pa menm konsidere Dubai kòm yon kote sou latè. Tèlman li gen yon mitoloji ki vin konstwi toutotou de vil sa a, li se yon vil de rèv, vil de liks. Men poutan, pou le moman la, li ap pase yon difikilte menm jan ansanm avèk anpil lòt kote sou planèt la ki ap pase de gwo moman, de gwo katastwòf natirèl ap touche yo. Otorite nan vil Dubai yo, yo mete vil sa a sou alèt jòn e oranj. Sa vle di li gen yon risk trè elve, sa vle di li ap pran yon pant pou ke l kapab ale trè lwen. Ebyen yo mande pou ke tout moun ki nan vil sa evite rete tou pre lanmè, tou pre plaj yo. Zòn sa yo, yo kapab genyen gwo inondasyon ki fèt nan yo de manyè sibit, li pap genyen tan pou ke moun yo kapab kouri. Nan mond lan, Dubai vann yon imaj de siksè. Anpil antreprenè, se la yo al refijye yo. Malgre Dubai se yon vil de liks, men l bay anpil aksè. Se sa k fè anpil antreprenè al refijye yo la. Sitou pou zafè enpo ansanm avèk taks. Se yonn nan rezon ki fè popilasyon etranje ki ap viv Dubai, Li plis ke popilasyon peyi a, natif yo, moun ki fèt anndan peyi a menm. Se plis etranje ki ap viv nan vil sa, paske li se yon vil de rèv ki fè reve an reyalite. Lòske w pran machin polis Dubai, ou gade ou wè nèg yo k ap woule Lamborghini, Ferrari, Bugatti, Mercedes, ou santi se yon bagay de liks ki ap regle lòt bò a. Paske yo di w y ap vann yon imaj, se pa paske nèg yo pral kouri dèyè vòlè ansanm avèk machin yo vre. Men se pou ke yo kapab gade yon standa anndan vil ki rele Dubai la. Yon zòn ou p ap etone pou wè yon moun kòm animal domèstik li gen lakay li, se yon tig, yon lyon. Ou kapab rantre lakay moun nan ou jwenn anpil objè nan sal de ben l ki fèt an nò. Edifis ki pi wo nan mond lan, li twouve li Dubai. Tout sa, li bay yon anvi, yon angouman pou moun al vizite zòn sa a. Ebyen lamantableman, se konsa nou kapab gade sou entènèt la nan dat ki te 17 novanm 2023, plizyè abitan, moun ki vizitè tou ki nan vil Dubai, yo t ap filme anpil videyo ap moute ki ravaj, ki katastwòf ki genyen nan vil Dubai. Tout sa yo ke nou sot ap pale w la, gwo mak machin ki genyen yo, ou kapab wè yo menm ki ap neye anba dlo. Avan menm lapli a te kòmanse tonbe, se te gwo loraj, gwo van, tanpèt de sab anndan vil Dubai la, e aprè sa, pou ke yo te kapab anpire sitiyasyon moun yo, se te yon dlo ki te tonbe ansanm avèk tout fòs li sou vil sa a, e vil la li konnen sa k rele yon inondasyon fewòs. Sa pa anpeche, kòm yo menm yo se gwo peyi, nou konnen se bagay ki fasil pou yo, pou ke yo kapab jere ti sitiyasyon difisil sa. Ebyen, vil la, moun ki responsab nan vil la, yo fè konnen yo pral pran gwo mezi pou ke yo kapab debleye, retire tout sa inondasyon an te vini ansanm avè l nan yon vitès demezire. Sa vle di, 2, 3 jou, fò w wè vil la reklin menm jan ke w te wè l avan. Yo gentan genyen gwo sitèn, gwo ponp ki disponib pou ke yo kapab rale tout dlo sa yo, al mete yo dan dè zandwa kote yo pap deranje moun. Sa pwouve nou, pa genyen peyi ki pa ka genyen katastwòf. Menm ke lakay nou, nenpòt ti sa ki genyen, yo tante ba l tout konotasyon posib. Se paske tè a modi, se paske li sesi, li sela. Se vre, li gen anpil bagay ki pase ann Ayiti ki biza. Sijè sa yo, li vin gen anpil tabou ki leve sou yo paske lontan yo te konn fè nou kwè nenpòt bagay. Men mond lan kounye a li vin konekte. Tout mond lan gen menm enfòmasyon a menm è. Sa vin pwouve nou ke se patou atravè lemond depi mè nati an fache, li kapab frape zòn ke l vle. Lòske jan de aktivite sa yo konsa pase, se moman pou ke nou kapab fè yon panche de refleksyon e voye mo de solidarite pa nou ansanm avè moun ki frape anba sitiyasyon sa yo.